Wi, epi tou, dayè, tout moun gentan konnen. Kendji te bay non tout moun. Tande. Se Mendel k ap bay vagabon konsèy. Mendel k ap bay vagabon konsèy, k ap asire vagabon ke l avè l. Ke l kanpe ansanm avèk li. Kounye a, lè mesaj la, Mendel voye voice yo, voice la pa jwenn vagabon, voice yo vin jwenn sè m nan. Epi sè m nan pa di okenn moun si l gentan pran nimewo a. Kounye a, lè nimewo a koupe nan djòl Mendel, Mendel konprann se a vagabon l toujou ap pale. Epi sè m nan menm kontinye ap pale avè l. Epi Mendel ap voye voice. Mendel ap voye voice bay vagabon an. Fò l vin twonpe l, fò l vin defann li, fò l vin pale, fò l sesi, fò l se, se avè l li ye. L ap ba l kote pou l kache, l ap ba l frè, l ap ba l sesi, l ap voye moun, l ap voye kòb pou li. Tande. Wi, se yon trèt Mak ye. Moun gentan google. Tande. Ou pa bezwen pè non men w ap vini, w ap fè live ou, epi tou dayè tout moun gentan konnen. Kendji te bay non, tout moun gentan google non, y al, bon bay mwen y al nan paj ou a, e pa de betiz y ap di w. Fò w konnen, fò w ka vin defann tèt ou pou esplike story a jan w esplike m nan, epi tou dja. Sof ke chèche yon kote met kò, abrite kò yon kote. Men aprè sa pou prizon e Sendomeng 2 Ayisyen nan pwoblèm, Dominiken pa pral pran tan pede fè envestigasyon sa. Si se yon Dominiken ou te fè aksyon an. Men Dominiken pa pral fè, pa pral pran tan fè tout bagay sa. Men ou menm jis pridan. E jan bagay la ye la, ou m byen di w. Pito Kendji pi pridan ke ou menm. Dayè se yon vakabon ye ou menm. Bay lè l refè la, li ka pale. L ap vin esplike bagay la, l ap fè konnen w. L ap esplike bagay yo jan l te ye a, jan w te konyen l, si w te souse tou dèyè l, si w te fè zong pou li, tout bagay. Tande. M te gentan fè ti analiz pa m. Sa vle di ou di l konsa, Jan bagay la ye la, lè m refè, m ap vin